E nou te kòmanse ap fè gran etalaj. E malgre nou te gen yon sèvant avè nou, nou pa wè l, li genlè tonbe. Li di m se yon pastè li ye. E sè Michel-Ange t ap fè yon gran etalaj, pandan l ap fè etalaj la, m tonbe. E pa bliye, yon moun ki dakò pou l al nan syèl, pito l al nan syèl a yon grenn je, pase se peche k pou ta fè l pa sove. E Jezi Kris ap pale, li di w konsa. Nan Matye 5, 27 la, men e pa t la m te ye, men nou antre nan sijè a. M oblije antre ladan tou. Si yon moun ap sèvi Bondye,